Être le Wendy de la séduction. Nou tout konnen ke nan moman an se Wendy k ap mennen e mesye sa gon jan l ap make lespri fan li yo ke moun pa ka konprann. Mwen menm antanke lover boy m jwenn de estrateji nan pakou Wendy k ap bon pou ou menm k ap swiv mwen e ki vle vin GOAT nan sediksyon. Isi a nou pale de sediksyon, nou bay kesyon pou n antre nan may medam yo byen rapid men jodi a konsèp videyo a diferan. M pral ban nou 4 estrateji ke Wendy anplwaye pou l antre nan lespri fan li yo e m ap tou fè yon paralèl ant estrateji Wendy yo ak nou menm lover boy ki vle antre nan may medam yo. Brèf, m pral montre nou ke nou ka itilize estrateji Wendy yo pou n antre nan may fanm nou vle a byen rapid. E pip pip, sa se moman pou like videyo a si w renmen konsèp la. M ap tann ou. Si w fenk tonbe sou videyo sa, byenvini nan kominote a. Chèn sa dedye ak videyo ki gen rapò ak sediksyon, relasyon fanm ak gason. Si w enterese ak tip videyo sa yo, abòne pou w pa rate anyen sou nouvo videyo m pral pote yo. Wendy Phase koze ak fi. Estrateji mesye sa pa diferan de nou menm lè n bezwen bon sou yon fanm. Pou ki rezon m di sa? Premye estrateji l anplwaye se travay pou l rantre nan mind fanatik li yo. Li fè non l ret grave nan lespri fan li yo e konekte avèk yo pandan l ap travay plis pou l amelyore l chak jou. Wendyy gen plis ke 10 an depi l ap fè mizik, so se nòmal depi non l site tout moun gentan wè kiyès. Sa pa diferan de jan yon mal alfa or yon lover boy ap koze ak yon fi. Lè w ap koze ak yon fi, kisa w fè? Ou pale avè l, ou ba l atansyon, ou montre l ke w ap la pou li e w ap eseye konekte avè l fizikman epi emosyonèlman, swa avèk bèl ti pawòl oubyen avèk bèl kesyon ke w ap poze l. Sa k diferan sè ke Wendyy fè plis ke 10 an ap fè sa, men ou menm ou fè kèk semèn ap fè sa, jiskaske w santi ke w antre nan may fanm nan. Ou wè estrateji l la pa diferan de pa nou an? Ann vanse pou dezyèm estrateji a. Dezyèm estrateji l anplwaye se mistè. Ou wè pandan l ap travay, l ap fè de bagay ke w pa ka konprann. Gen de dat li ba w kote ke gen bagay ki kache dèyè l e lè w al eseye konprann, w ap adikte avè l. Pa bliye ke èt imen atire pa bagay ke yo pa ka konprann. Wendyy konprann sa trè byen, l ap pwofite fè bagay pou w pa ka konprann e l pa janm devwale mistè li. Li ka ba w yon pati ladan l, men li p ap ba w tout. Enben se menm jan pou yon nèg k ap koze ak yon fi. Èt misterye se yon bagay ki enpòtan anpil lè w bezwen antre nan may yon fanm byen rapid. Medam yo renmen sa anpil baz. E kijan lover boy or mal alfa yo anplwaye ti trik sa? Yo pa janm devwale tout bagay ak fanm yo. Yo ka devwale yon moso epi fi a pral chèche konn rès la. E se la a fanm nan pran nan pyèj li. Li pral adikte san l pa konnen. Nou fò wi. M gen pou m fè yon videyo pou m montre nou kòman pou n bon sou yon fanm an etan misterye. Men n poko la. Now, ann ale pou twazyèm estrateji a. Lè Wendyy fin kreye mistè la, li pral mete l ra kounya. Now, tout moun anvi wè l, tout moun swaf li. Depi l yon kote fan li yo la, depi pòs, tout foumi anvayi. Chinwa mande anraje e l bay lòt moun pwoblèm tou wi. Ou konnen jan l toujou di l la, li s on king. Rate l la, li odela de sa w ta panse. Li pa montre tèt li menm non. Li jis ap swiv epi lè pou l parèt la, li parèt epi tout moun resevwa l. Kyèt! Estrateji sa Loverboy yo ak mal alfa yo, yo pa ale twòp ladan non, pou yo pa kraze momentum nan ak fanm yo vle a. Nou menm Loverboy, nou itilize rarte a pou n kreye mank lakay fi a. E kwè m si w vle, se la nou pran kè fi a. Nèt. Menm si l ta gen lòt nèg k ap pale avè l chak jou, l ap toujou santi yon mank koz nou pa pale. E se la kè fanm sa ap ouvri pou nou. Epi kounye a nou pral anchene avèk dènye estrateji an ki se katriyèm nan. Dènye estrateji Wendyy itilize a se angajman. Se la li fin fè pi gwo travay yo epi l ap jwi de fwi travay li. Li poze tèt fre, kòb ap vin jwenn li. L ap fè live, fan yo anvayi l tankou foumi. Y ap voye kado nan live pou li. Yo, l ap fè lajan. Li pòs nan 10 è, l fè 1 milyon. Tout sa yo, se fwi travay li. Se jis yon package. Alòs videyo l ap fè 1 milyon sou Twitter and sou IG. Fan li yo angaje, yo nan tout sa l ap fè. L ap fè mayo, fan yo ap achte. Epi se la nou menm Loverboy, nou bon sou fanm nan wi. Lè n itilize estrateji sa, nou pral jwi de yon pakèt opòtinite tankou sèks ak fanm nan, fanm nan nan vi nou. Si fanm nou fin bon sou li a gen cham, l ap voye ti tèks damou ban nou. Lè n fè yon peryòd de tan n pa ekri, nou manke fanm nan, l ap voye ti nude ban nou byen rapid. Randevou ap fèt, livrezon, tout bagay. Fi a vin angaje l avè nou, l ap fè nou pwomès, l ap bay tout li menm pou relasyon an. Ou wè estrateji Wendy an pa diferan de pa nou an? Enben videyo a fini wi. Wendy fas koze ak yon fanm se menm bagay la. Estrateji yo menm. So ou ka itilize l pou w bon sou ti fanm ke w renmen an. Si w renmen videyo a, like li epi pataje bay yon zanmi w. N ap wè byento pou yon nouvo videyo. Loverboy avi.